te gran nèg. Men kounye a menm yon ti pay tabak m pa ka achte. Bagay yo vin egzajere, oh, gason. Kòman w santi kò w? Ah men, ou gen lè w bouke, fon ti chita non. Monchè, li enpòtan pou mwen. Kòman w ye gason? Ebyen, nou la n ap fè ti efò. Ah, m pa wè w la, ou lage m pou m mouri. Yo konnen kòman bagay yo ye, e pa fòt nou, se sikonstans. Sa w regle menm? Ah, ou konnen, n ap boukannen klas. Enben, nèg ap boukannen lam nan bra. Enben, se li menm. Gade, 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 gade gwosè vès ou sou. Ah, ki bon efò n ap fè? Mwen konnen, mwen konnen, fò n fè efò, wi. Efò n ap fè. Depi pa mwen la, fò w rele sou depi pa mwen la, m t ap moun wè la, m pa kapab. Ebyen bon, sa k fin pa rive pase, sa vle di nan bon kote m te pase a, m pa fè rankont ak sa. Se sa, se sa. Ou konnen nèg mwen di la, ou konnen ti nonm mwen. Ah, men ou konnen kòman bagay yo ye, paske depi w fè timoun nan fò w mete l lekòl, bon, se sa, inivèsite, se tèt nèg. Yo pa di tèt fanm. Tèt nèg. Tèt nèg. Tèt nèg. E konsa nou jwenn li. Bon, kounye a, kote w sot la kounye a la? Ebyen, m te rive kote pastè a pi ba la, epi m te gen yon rankont avè l, epi m di kanmenm fò m pase wè w. Se sa, se sa. Fò m pase wè w. Se sa, enpòtan. Ah, men kanmenm. Ou fè ti jaden? Monchè! Nèg pa kapab. Konnen ti nonm nan la, se ra mwen avè l ki nan kay la. Konnen fò m nan inivèsite a, m ap pouse l pi devan. Se pouse l, wi, paske sa w depans ou fè jodi a, demen si Dye pa konn kòman w ka. Se sa, se sa. Se sa. Se sa l ye, wi. Ou konn ti gason m nan? M konnen l vre, men m sonje lè m te konn ap travay nan sab anba a. Men menm kan se yon ti jèn, ti jèn nonm nan pa t konn met sou li. Ah, men kounye a se yon gwo kounye a nonm nan pi gwo nèg pase mwen. Ou pa bezwen di mwen, tonton. Li te la, wi. Bredi! Papa. Oh, w ap dòmi? Depi sou vwa li, m gentan wè se yon pòtorik. Oh, ou pòtorik. Ou pòtorik, gason. Men m pa vin bò isi a lontan. M pa vin bò isi a lontan. Oh, kote w? Gade, gade. L ap detire sou moun. L ap detire. M pa di w. M pa di w. Oh, oh, vin la, gason, vin la. M pa di w, ou pa wè? Ti nèg ki te konn nan sa pa bon la. Nèg k ap mare so a menm toutan k ap kouvri mwen. Ah, men, sa fè yon moun k ap fè timoun mal. Bon, ou pa sonje m non, ti chat? Non, m pa sonje. Non, pa t sonje w. Ou konnen alepòk la, m te. M pa rive. Se mwen ki te fè jaden patat nan sab. Wi, kote m t al kale l k ap fouye patat anba kote w la. Wi. Li bliye, l bliye. Se yon mal li te ye. Se yon mal. M bliye l. Se yon mal. Paran m pa t konn kite m mache. A men pitit mwen, e a vle di nou menm depi n rive bò kote nou, fò m toujou pataje konsèy sa avè w, paske lari a pyeje. Gade, ban m met kay anndan. Ok, ok. Degaje w, gason. Kounye a la m prale la, m pral nan vye bèt yo anba la, fò m ale. Ay, fò nou di sa, paske mwen menm, mwen menm avèk papa w se de bon zanmi, nou leve nan menm katye. Men ok, kijan w rele menm? M pa konn non w. Non pa mwen se frè Edouard. Frè Edouard. Frè Edouard. Papa m pale m de, papa m konn ap pale m de ou ki de yon zanmi. Men m pa t konn, m pa t konnen, men di pou la premye fwa. Non, se bliye w bliye mwen. Paske nan lè m te vin bò isi a, m te kite w piti. Sa vle di fò m nou toujou di w sa. Paske lari a pyeje. E sa vle di se kòmsi se sou 13 n ap mache pou n pa vile 14. Paske mwen alepòk nou t ap leve ansanm a papa w. Se konsa n te ye. Gen moun ki te panse se te frè n te ye. Wi, se konsa, se konsa. Men nou pa t frè vre. Men parapò de amitye, jan amitye nou atachan, yo mal pou dekouvri l. A men ou menm ki pitit li. M ta renmen w swiv tras misye. Wi, m ap swiv tras li. Sèl fimen pou l pa pran kote m. Ah! M pa ta vle l fimen. Anben se sa. Paske papa m, papa m mete m lekòl jiskaske m nan inivèsite. A yon devwa m ta fè anndan la, kounye a solèy la, chalè a te cho anndan. Kounye a m di te m fè yon ti repo anvan. Apre sa m va kontinye fè lòt devwa. Anben pitit mwen, m konseye w kenbe fèm. Paske e si w ap pousib sou plezi mond lan, ou ka tonbe nan, tankou ansyen granmoun yo konn abitye di w, nan degrenngòch. Sa vle di m swete w kenbe fèm paske papa w se yon senp sitwayen. Sa vle di depi w pran tras papa w, enben, menm lè w ta gen yon zanmi, ou gen dwa pa kite zanmi an enfliyanse sou ou. Ok, m p ap kite l. Men sèlman sa m gen a papa m sèlman, pa m fimen twòp. Ah, mwen konnen mwen depi lontan mwen m fimen an. Pa m fimen twòp. Depi lè m Etazini m ap fimen. Ah, depi lontan, pi mal ou te nan frèt. Ah, ou konnen. Bon, jan m ap gade m wè kòmsi yon moun Bondye, wi, kòmsi moun sèvitè de Dye, wi, men papa m pa vle tande. Papa m te toujou bay tabak li, li toujou ap regle. Defwa m konn ap sot lekòl, papa m konn di m mache tabak pou tou de. Enben ou konnen, tankou yo di, tout abitid se vis. Men mwen menm m pale l, m pale l. Ou konnen depi lè mwen t marye kite m nan e tabak la m pran pou madanm mwen. Pa fòt li, se yon strès. Se yon strès. Men gason, fò n ale pou n ale, fò m al wè bèt, bèt yo. Enben gason mwen, m kontan wè w. Mèsi wi frè Edouard pou konsèy ou ban mwen. Enben gason, m ap kite w la, m ap vini. Pa lage kò w nan brigandaj. Pa gen pwoblèm gason m. Kenbe kò w. Pa gen pwoblèm. Pa bò sou wout la. Dakò wi. M ap fè yon ti kouch anndan. fè sa non. La tou. Yo, Bredi, man. Sa la? Poze, bro. M pa janm tande w, man. Ah, m la, ou konnen, lekòl la, lekòl la pa tèlman ban m tan, non. Lè m di w sa tou, man, m gentan, man. M konn sa, men sa k rive, kijan lekòl la ye menm? Yo, Bredi, ou konn fimen, man, la, m pran sant tabak la, man. Pa fè m sa, Didi, monchè, oh. Non, bon, m just di m pran sant la, man. Ou konnen papa m toujou ap fimen la, man. Papa m ki fimen la konsa. Ou konn sa, depi lontan ou konn papa m. Sa k rive, man? Ah, ou konnen nou la, nou poze nou. Ay anndan m te la. Pa konn papa m te la, li pati la. Yo, wi. Kounye a l sot fimen bagay sa. M pa konn depi kilè m wè pè a non, papa. Ou lage m, ou lage, bon lage m nèt, monchè. Se pa lage, monchè, ou konnen m pa gen tan, man, lè ou kòmsi lè ou bagay sa yo, man, gen maladi k ap vini, man, fò w pran swen moun yo, man. Bon, bon, m pa ba w manti. Peyi a deja pa bon, man. Dènye kou a m pa t pran non. Tèlman m te fatige, man, e repoze m repoze m. M pa t konn sa non. Mennaj mwen pa vle menm pran lari non, papa, tèlman peyi a pyeje, man. Sa w di m la? M tèlman renmen l tou, man, e m renmen l tou, man. Sa k regle ba ou poko lage kò nan fè timoun non papa, pa deyò pa gen anyen non man. Pa fè sa, pa fè sa. Pa kite moun k ap pran tèt ou baz kòmsi man pou fè seri de aksyon non man. Bon konnen, m konnen m pa bwè bagay sa yo konn bon doktè yo deja e bagay sa yo aprann tou. Ou konnen, ou konnen m pa bwè menm. Depi wè kòmsi m pa m pa zanmi non man apre kou menm gen avèk yon patnè m ki rele Son. Dèfwa avèk e talè a la m gen yon mesye ki sot vin la ansanm a papa m. Li di m rele frè Edwa. Zanmi kòlèg papa m. Ya. Kounya, e avè l, m wè kòmsi sou langaj li, m gentan wè bon moun. Avè l m ka plis. Men, konsa, aprè sa m pa gen zanmi. Lè moun nan fè krim men li pa tan bon moun, frè. Bon. Aparans sa, kòmsi li toujou, aparans toujou twonpe moun. Men m pa kwè, m pa kwè nan aksyon sa. Paske li ban m, talè sou final ban m bèl konsèy, bon bagay. M di w apre de ou, m pa gen zanmi ankò ak ou. Devwa w t ap fè la menm? Se devwa m t ap fè menm. Ba yo ban m pou m bay demen. Y ap voye w tounen paske w pa fè l byen. Se pa vre monchè. Non, m pa fè l sou entènèt talè. Sou entènèt. Sou tèt ou pou w fè l monchè. Ou pa ka pran bay entènèt monchè. M fatige menm. M p ap gentan fè tout bagay sa yo. Sa k regle menm. Ah monchè. Lavi, mal lavi k ap touye nou menm. Ki mirak ou vin pase wè m la? Ah, madanm mwen pa konn si m vin la non frè. Li pa konn si m vin la non. Mwen menm lè m konn al lakay madanm mwen menm, li dèfwa l fache avè m, se zanmi m ye, m pa ka kòmsi. Men e pa fòt li menn, paske deyò a pa gen zanmi vre menn. M konnen Se pa reziye w menn. Li konnen w pye li. Zafè cho anpil wi menn. Anpil menn. Bon, m pa tèlman rete tou non frè. Paske ou konnen mennaj mwen pa t konn si m te vin la menn. E m pa ka ba l manti. Ou pa t ka vin la avè l? M gen pou m fè sa papa. Fò vin la avè m. Men ou konnen tou, ou konn pran tiz nan madan nèg papa. M ta pran si blo papa. Madanm ou pa vle. Oh zanmi m. Madanm ou pa vle ke madanm ou? Ah, m pa kwè non menn, madanm mwen renmen m anpil e l bèl menn. Ou konnen m pa pran fake bagay sa yo menn. Ok, ok papa. M pa pote non papa. M ale tande. Yon pwochèn fwa. Ya. M ap fin fè devwa. Fè devwa papa, enterese menn. Ou konnen m ap enterese m sa. Yeah. Mesye, dat m ap rele baby la, mesye, m pa ka jwenn li, mesye. Èske telefòn li dichaj li dichaj? Bon, m pa konn sa k pase non, mesye. M ap tann baby m la lontan menn, paske m bezwen al lakay mwen. Shit. Oh, baby. M t ap tann ou la, cheri. Se vre? Sa w regle menm? Kijan jounen an te ye pou ou? Poze w? Anpil baby, e pa dat m ap tann ou la, m gen dezèdtan m ap tann ou la. Baby, a e pa fòt mwen, m potko lache. Bon m di w baby, kijan w fè bèl konsa pandan jounen an? Je t'aime. Ah, ban m fè bizou pou sa. Ban m di w baby, paran m te konn ap di zanj te konn ap mache sou latè, m te konn ap di manti. Se kounye a m wè zanj ap mache sou latè. Sa w vin fè sou latè pou kont ou? Oh! Kòman sa? Men m wè w pou kont ou baby. Ou vle di m se yon zanj? Anpil baby. Vrèman? Wi. Sa ka rive? Baby, pandan jounen an ou te fè gwo enpak sou mwen paske ou te manke m anpil. Absans ou te domine m anpil. Se vre. Fè bizou mwen chérie. Je t'aime. Je t'aime aussi. P ap ka ret la non baby, nou prale? Dakò. Dakò chérie. Jezi! M tèlman sot pase m pou moman la. M tou ansanm avèk baby an. M pa konn sa m fè ankò. Kyèt! Shit! Se konsa baba an ye non. Pa jwenn yon regi yon lekòl pou bay. Li pa voye m ak sa, li pa janm fè m. Fò m rele Edi, fò m boure kanal. Ey, bèl bèl moman. Sa gen menm. Mwen toujou ret konsa. Bon, vrèman renmen w. Vrèman? Anpil, anpil. Depi m wè w la, kanal m santi m ta fouye sou li. Oh! Wi. Met kanal m ta netwaye byen rapid wi. Ou serye? Oh! M pa konn nan fè bitay tòg tòg pa konn nan bagay konze. E byen rapid m fouye kanal ou. Sa pa depan de bagay ansanm avèk tòg ou an. Ou son tòg, mwen m pa tòg cheri a. M pa nan pil, kòmsi m pral di w pil detay non. Mwen moman m bezwen pase avè w byen rapid wi. M pa nan pil detay non. Sa pral depan de ou menm. Kanal ou bon m fouye men m pa nan pil detay non menm. Mi serye ou se tòg, èske m se tòg mwen menm? A ou pral konnen, lè m gade w la la, ou gen bèl fòm, ou gen bagay nan men. Kòman? M ka. Se sou sa nou gade nou menm? Sa m konnen, m pa konn anyen non. Men ou gen bèl fòm la. Ou gen bagay ki ka pran kou wi, men. Ka pran bagay wi.